Hello, bonswa guys, kòman nou ye, kòman aktivite a ye pou nou? E m ap di nou yon gran mèsi paske nou pataje videyo a pou mwen. M ap di nou mèsi anpil, anpil, anpil. Mèsi paske n ap kontinye fè sa pou mwen, dakò? E pa bliye toujou pataje l pou mwen. Mwen di nou mèsi e byenveni sou chanèl. Bon kounya ti gason an pa wont poul vin kanpe anfas on moun pou lap di konsa poul mande nimewo tifi an hein pou mande nimewo a sa pou fèl kounya ou konn valèl pandan ke lap fè ti degaje ou konn valèl se pa sa pou met nan tèt ou wè lè nou ansent on pitit on moun nou sipoze konn valè pitit moun nan paske laplipa nan nou menm nou fin ansent pitit moun yo nou lagel nan lari si sal vle fè a la fèl li pa konsa li pa konsa. Pandan lap fè ti degaje a, lap manyen ti monnen an, ou gentan bezwen nimewo l, ou gentan bezwen pitit lan, ou gentan bezwen sesi, ou bezwen sela. E pa konsa, ann swiv avè m moun mwen yo. Konsa. Li di m wi serye wi. Li di misye ap pede anmède sante m, li di m pou m ba ou nimewo l paske l gon pitit avè w, l bezwen pale avè w. M di m, menm nan mond dè mò, m pa bezwen pale avèk yon moun konsa. M pa bezwen di w. Epi demwazèl la di m, poukisa w fè m ba l la? M di yon kalòt m t ap ba ou. Men pou yon rezon fè m pa ba ou l paske w konn tout sa m pase, ou konn tout sa misye fè m, tout sa m ap sibi a pitit mwen. Gras avèk yon èd ki mete m nan pozisyon sa. Kounye a ou vin kanpe anfas mwen pou ap vin pale m de yon moun konsa, m t ap ba l kalòt la vre. M gade syèl la, m gad tè a, m pa ba l. Donk sa vle di, ki kote papa pitit ou a ye kounye a aktyèlman la? Li Pòtoprens. Men kounye a la li genlè wè w, li wè w vin fre. M pa konnen. M pa konnen sa, se si. Men, e mande l ap mande m pa konnen sa, m pa konnen. Men moun nan li menm, se li k ba moun nan mesaj la genlè? Li k ba moun nan. Moun nan vin di m sa espesyalman menm. Pa gen pwoblèm mantal? Oh, misye mande pou ou. Kèt. Anben, fò fè atansyon. M pa konn kisa l te fè m tou, paske mwen menm moun konsa menm nan mond dè mò m pa anvi pale avè l. Lè w di mond dè mò a, sa w vle di pa sa? M mèt te mouri. Moun sa m ta mouri. Li ta fè menm direksyon ansanm avè m, m kwaze ansanm avè l, m ap mande Bondye fese m nan lanfè si se nan paradi m ale. Kisa? S on moun m pa anvi wè anfas mwen. Oh! Sa vle di menm si, sa vle di si misye pral nan, pral nan, prale nan paradi ou pa prale? Non. M deja pran wout lanfè paske m pa vle wè l. Konn mennen m rayi l, san m tounen dlo, dlo boule, tounen dlo, tounen dlo. Epi tou m pa janm panse a yon moun konsa tou. Se, enben sa, lè yon moun pale w de li menm, yo fè w, moun nan te fè w eksite anpil wi pou l te pale. Lè moun nan pale m de li menm, li pèmèt mwen pa alèz. Paske se yon moun m pa anvi panse avè l, yon moun mwen bliye, moun nan vin fè m ap panse avèk tout sa l fè m yo. Epi y ap vin moute nan tèt mwen. Kounye a m vin gen yon raj ki moute m oblije m al aji a pitit lan. Chak yon moun pale m de li, m al aji anvè pitit lan lè m vin ap panse a tout bagay. Men lè yo wè yon moun pa pale m de li, pitit mwen m viv alèz avè l. Men fò w fè yon fason tou lè yon moun pale w de li pou pa yon jan mal aji pa pitit la paske w konn pitit la inosan li menm. Menm si m konnen ke se sa l fè w peye. Se youn nan bagay pou nou menm toujou aprann, sa yon moun te fè nou pou nou pa fè yon moun soufri. Ou konprann? Tankou mwen menm, lè m t ap grandi lakay bèlmè, m se yon moun ki pase anpil mizè. M se yon moun, bèlmè m, papa m fè m avèk manman m, epi bèlmè m li menm, li mennen m bay bèlmè m, m kwè de 8 an m kwè. Paske m pati a 15 an. Enben, lè m rive, mizè m pase, yo fè m pase anpil mizè. Yo maltrete m. Mwen menm, bon, m pa janm konnen menm yon jou papa m di m bòn fèt. M pa janm konnen menm yon fwa papa m di m li renmen m. M konn ap mache manje kay moun, manje rès manje kay moun. Moun te respekte m. M te gen yon pakèt lota sou mwen. Gade, sosyete a pa t vle m. M te gen yon pakèt lota sou mwen. Gade, moun ap di m, m pral veye manje kay moun. Ou konprann? Men jounen jodi a la, e bon, yo konn voye m nan dlo bat mwen. Pran kilòt sal foure nan bouch mwen. Pran patat cho. M gen yon gran sè m ki te rele Joanne. Gen moun ki di de w ap pale. Pa lonmen non yo. M ap lonmen non yo menm. Si w fache ou menm si w t anba live la. E yo pran patat cho. Bon lè l pran patat cho gade. Lè li pran patat cho a konsa. Li rele m li foure l nan bouch mwen epi l kenbe bouch mwen konsa. Yon gran sè m li rele Joanne Saint-Lô. Joanne Saint-Lô. Jodi sa, jodi jounen jodi a, mwen k pote non Saint-Lô a. Bondye fè m pote non Saint-Lô a wo. Ou konprann? Li pran patat cho, foure nan bouch mwen. Epi l peze bouch mwen. Epi dlo ap sot nan zye m. Yo te tèlman konn ban m kou nan tèt mwen. Ou wè la mitan tèt mwen, li te fè yon tou. Li te fè yon tou. Ou wè lè m t ap grandi Mibalè, lòt bò latè, m pa t gen moun ki te bezwen m kòm zanmi. M pa t gen zanmi, m pa gen moun. Tout timoun yo tankou, yo tèlman lave tèt mwen, bèlmè m nan a tout fanmi l yo, bèlmè m nan a tout pitit li yo, yo tèlman lave tèt mwen, yo fè m konnen se yon kochon m ye. Yo toujou ap di m kochon, kochon. Gade figi w non djòl kochon, gade figi w non djòl kochon. Kisa w vo? Ou pa pa anyen nan lavi w, kisa w ye? Manzè rele Joujou Marie Joël Gaston. Joujou Marie Joël Gaston, madanm Joseph Saint-Lô. Fè m pase mizè. E m ap veye manje kay moun mini 11 è. Gen defwa m konn al veye manje kay moun. Gon moun, m fin manje yon rès manje, li pa menm pran 2 zèdtan pou l mouri. Moun nan krache nan manje a, bay sa. Men m te tèlman grangou m manje manje a. So, wi, sa vle di jounen jodi a, mizè papa m te pase, m pa fè pitit mwen pase l. Èske w konprann? Ou wè kote mwen sa, jounen jodi a m ap ede w, si e pa pou yon aksidan, se Bondye ki fè m gras la, se Bondye ki ban mwen l. Dayè sa m gen an, m pa gen yon degre lekòl. Alò, ou konprann? M pa gen yon degre, m pa fini kolèj. Ou wè sa m te di w la? M pa fini kolèj, sa vle di m pa kalifye pou anyen, men se Bondye ki annik pran m. Epi ou konn Ayisyen mechan tou. Bondye annik pran m nan mitan tout Ayisyen, li di ok m ap fè w yon bagay. Se Boston m t ap viv, se yon paspò ameriken m genyen. Se yon revelasyon ki mete m an Ayiti. Jounen jodi a, si w wè m ka nan sitiyasyon sa la, se Bondye ki fè m gras, li ban m fè travay la ba moun ki gen bon kè touche kè m. Ou wè sa m te di w la? So, sa yon moun fè w pase, ou pa fè moun pase l. Mwen menm jounen jodi a, mwen menm, moun te konn ap fè m pase mizè pou rès manje, manke m dega. Ou konprann? Sa m fè? M pa fè sa. Ou pa wè lè moun vin bò kote m, m gen konpasyon pou yo? Pafwa Bondye kite w pase bagay nan lavi se pou motive w. Gen bagay ou pase nan lavi ou sipoze se fè l sèvi w yon leson. Se pou sa motive w pou di ok, m ap leve pitit gason m nan jan papa l te leve m pa leve konsa. Se djòb pa m. Ou konprann? Ou wè kote m ye ansanm avè w? Se pou di ok, jèn gason m ap leve l, m ap fè l gen karaktè pou l pa janm fè yon fanm pase mizè. Se pou ba l lanmou. Paske premye lanmou timoun nan bezwen, li bezwen lanmou manman. Depi yon nèg pa gen lanmou pou manman l, li p ap respekte fanm, li p ap renmen fanm. Men depi yon nèg la renmen manman l, hein? Wi, so depi ou wè moun nan gen respè pou manman l, depi ou wè l gen premye lanmou nan, depi ou ap pede di I love you, I love you, l konnen w renmen l, depi yon fanm di m renmen w, I love you, tèt li p ap cho. Men si w pa janm ba l lanmou, depi yon fanm di I love you, l ap ouvè kè l. Depi fanm nan di l renmen l, l ap ouvè kè l. So, lavi a se konsa l ye. Wè sa m te di w la, se yon etap li ye, se yon lekòl li ye. Jounen jodi a, moun k ap gade m yo la, wè pa wè, Bondye leve m an diyite. M pran non Senlo a, m leve non Senlo a wo! Ou wè nan tout fanmi, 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 Senlo, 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 Senlo. M pran non Senlo a, m leve l wo! Ou wè m di w la, alò, e pa mwen ki leve l non, Bondye leve l wo. Ou wè sa m te di w la, so menm si m ta mouri, m pa ta la ankò, pitit, pitit de jenerasyon, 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 ki gen pou pale de travay mwen an. Alò m konnen gen anpil Ayisyen ki gen pwoblèm avèk bagay sa. Yo pa vle pale, yo pa vle w ap pale kote Bondye sot avè w. Depi w ap di kote Bondye sot avè w, yo fristre. Paske nan plas yo, pifò Ayisyen. Yo vle se yo menm ki pou nan plas ou. Chak moun gon desten. Bon sa m te di w la so. Itilize sa yon moun fè w pase pran pou kòm motivasyon. Wè m ap pale avè w la. Wè tout anba pla pye m. Wè chak jou toujou ou pa toujou wè m a yon sandal nan pye m. Sa fè w konnen m a sandal la nan pye m. Paske bouda pye m ap fè m mal. Sa son ti sandal ki eponj. Se li k ede m. Se pa tenis m pa ka mete men se pye m ki tèlman vin tèlman sansib. M oblije gon bagay lejè. So sa moun fè w pa fè moun soufri l. Sa m vle di w la, se motive, se mete tèt ou. Pase lavi a, li ba w yon bagay, l ap ba w yon bagay. Men fò w bay lavi yon bagay an retou. Lavi ap ba ou 30 pousan, 70 pousan se ou pou mete l. Ou wè sa m vle di w la? Mwen menm m wè malgre Bondye ban m yon revelasyon, Bondye ban m yon travay kounye a la, malgre Bondye ban mwen l, m pran l serye. M pa di, a Bondye ban m yon revelasyon, tout bagay pral fò. M travay chak jou, chak jou m travay, chak jou m travay, chak jou. Epi jounen jodi a Bondye mete m nan yon sitiyasyon. Ou wè m ka ede w jodi a la? M ede w paske sa te ekri nan liv la. Se sa Bondye te mete m fè. Depi m jèn gason, se sa moun yo pa vle tande m pral di a, m ap fè revelasyon, m wè m ap vole sou tèt Ayiti. Sou tèt Ayiti. M ap travay Boston wi. M te nan yon travay Boston Public School. Mwen m ap vole sou tèt sou tèt Mibalè. Lè m ap vole sou tèt Mibalè, m pa ka konprann. Mwen m ap vole sou tèt Pòtoprens, m pa konprann. Lè m al rele moun m di, mwen m ap vole sou tèt Pòtoprens, mwen m ap vole sou tèt Mibalè wi. Yo di, ki tenten rèv misye ap fè la? Misye fou, li toujou gen foli. Lè m vin resevwa revelasyon, m di m pral Ayiti. Tout fanmi m di m fou. Papa m di si l te konnen l te kite m mouri Ayiti, pou m te ka, si l konnen l te kite m ann Ayiti, m te ka mouri nan zenglendo. Ou wè kouman m ap pale avè w la? So, menm frè m t ap grandi avè yo, se kout pren, se zoklo. Lè m ap jwe foutbòl avèk yo pandan m Ayiti, lè n al jwe foutbòl, depi m fè yon pas ki pa bon, pas la al deyò, yo ban m kout pwen, ban m zoklo nan tèt mwen. So, mezi bagay ou ka panse, m pase tout imilyasyon, m pase tout nan lavi. Men, s on wout, sa yo fè m nan, se pa Bondye ki fè m, men s on wout Bondye t ap fè ansanm avèk mwen. Jounen jodi a, lè yon moun vin kote m, li di l grangou pou m pa pouse l. Jounen jodi a, lè yon moun ap pase yon mizè, m ka konprann li. Paske gen bagay pafwa, Bondye kite yon moun ap mete w deyò, fè w pase mizè, Bondye kite yon moun ap imilye w. Se pou kisa? Se pou lè Bondye mete yon kle nan men w nan lavi, pou konn kisa pou fè ansanm avèk. Ou konprann? Lè yon moun vin bezwen yon kote pou l dòmi, pou Bondye, Bondye ba w yon leson, ou menm pou ka ede yon moun. So lavi a se konsa li ye, pa gen anyen ki fasil. Wè mwen menm, m se yon sòlda. M ap batay, m gen 11 an la m ap batay m ap fè sa m ap fè a la. Pafwa m santi m dekouraje, pafwa m santi m vle kouri, pafwa m vle santi m vle bagay, but m pa ka bay vag. Paske se nan sa desten m ye, se nan sa m ap rive nan wout mwen. Fòk ou febli. Fòk, wi, m ka febli, men m pa, ou konprann? Men m p ap janm dekouraje. Se lanmò, se oubyen yo kidnape m, oubyen yo touye m, oubyen desten. Ou wè sa m vle di w la? Oubyen desten. Sa vle di, kisa m vle fè w konprann? Desten w se nan sa w ap fè a la. Ou wè lè w ap fè bagay manje a la, gen anpil moun m ede, nan kisa w konnen m ede yo? Yo t ap fè, yo t ap vann dlo, m mande yon bagay yo ban mwen, m mete yon lòt komès. Si w p ap fè anyen, yon moun pa ka ede w. Si w pa sòti deyò a, ou ka priye Bondye jan w vle. Men si w pa sòti deyò a, kisa w ap jwenn? Ou pa ka priye Bondye lè fini w ret anndan. Bondye fè yon bagay pou w ret chita anndan. Non. Sa w ap fè a se kontinye fè l. Fè manje a, fè manje a, goumen, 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 goumen. Paske Bondye gen yon plan pou nou chak. Ou konprann? Ou menm konnen, ou gen yon ti gason pou leve, se djòb pa w pou ba l lanmou, pa kite sa papa l te fè w ap fè w pase mizè. Ou wè m te di w la, sa papa m te fè mwen menm, m pral di m rayi Prens, m pa rayi Prens. M gon piti rele Prens. Sa papa m te di m te fè mwen menm, m pa pral di m pral rayi Prensès. Non, m ap yon kote m ap renmen Prensès, m ap ba Prensès lanmou. Sa ke chak jou lè m leve m toujou di Prensès, m di I love you. Li di I love you. M di love you Princess, li di I love you. M di Prince, I love you. Li di love. Poukisa m di I love you? Se yon bagay m montre yo. Se yon bagay m pa t janm jwenn nan men papa m. M pa jwenn yon gato, m pa konnen yon fwa papa m di m li renmen m yon fwa. Ou konprann? Imilyasyon nèt tout vi m ye. Men jounen jodi a Bondye pran imilyasyon an. Wòch yo te voye jete pou fè fondasyon kay la. Wòch yo te voye jete a men se li Bondye pran pou fè fondasyon kay la. Gen moun ki la k ap gade m, se pa paske yo ta vle gade m. Men se jou pa m li ye. Se lè pa m li ye. Wè m te di w la? Se moman pa m li ye. Sa pa gen moun ki ka fè. Menm si moun nan pa vle gade, se lè pa m li ye. Moun nan vini, li vini, yon lòt prale. Se goumen pou goumen. Se goumen pou goumen. Desanm sa pral fè m, 6 desanm ap, m rete 27 ou 28 jou. Oubyen 25 jou. M pa konnen. Pral fè m 11 an. 11 an, se sa m ap fè a la. Lè m te kòmanse, ou konn kisa m te konn fè? M te konn ap mache benyen moun nan raje. M konn ap mache lakay moun ap benyen moun nan raje. Moun yo konn ap pase m nan tete, yo di, gon nèg la ki sot nan peyi etranje, yo fè l fou. Depi w gon moun sal, se rele l ap vin benyen l pou ou wi. M konn tande y ap di m sa. M ale m al benyen l kanmenm. Men jounen jodi a, se yo tout k ap vin devan m. Menm si se pa kòb pa m, men Bondye mete m nan pozisyon an. Ou konprann? Fè yo vin, e yo menm k ap vin devan m. Kounye a la, moun ap rele m bòs. Imajine w moun ap veye manje, kounye a ap rele m mesye Mackenson. M gen 2 tonton m, se pa mwen menm ki fè yo. Kounye a la, se yo menm k ap travay ansanm avè m. Tonton m rele m bòs. Ou wè sa lavi ka fè? Se pa mwen ki fè yo rele m bòs. Men pozisyon m Bondye mete m. Èske w pa konprann sa m di w la? M konprann. Sa vle di se travay li ye. Orijin nan se travay li ye. Ou kontinye travay, ou travay, ou pa kanpe. Ou mèt wè mwen menm, ou wè mwen menm ou ka m ap plenyen, kò m ap fè mal. M p ap janm, paske se nan, se la desten m ye, nan sa m ap fè a la, pou jous m mouri ladan l. Sa vle di se nan travay w ap jwenn, w ap jwenn wout lavi a. Se kontinye travay, kontinye travay, kontinye travay, kontinye travay, Bondye ap ouvè wout la pou ou. Si w dekouraje nan bagay manje a la, ou wè si w kontinye fè sa ou ka vin demen si vre ou gen yon restoran. Paske gen moun, yon ti dam a 50 dola sèlman, li te fè yon pakèt bagay. 50 dola sèlman. So, si w vle dekouraje, dekouraje. Pafwa w ap fè manje, w p ap anvi leve. Pafwa w ap santi ke w pa vle bagay. Pafwa gen pwa k ap boule. Pafwa gen bagay k ap boule nan men w. Pafwa w ap pran solèy, ou p ap vann anyen menm. Men se toujou kontinye. Se tout sa yo. Pa dekouraje cheri. M pa janm dekouraje. Pa dekouraje. Ou konprann? Paske gen moun k ap tann ou, se tann y ap tann ou dekouraje pou di, a m te wè sa. Wi. Men chak fwa m santi solèy la pi cho nan tèt mwen, lè sa m jwenn plis fòs. Plis fòs. Wi. Ou konprann? Mwen lè m maten m ap leve recho, gwo recho a pou kont mwen. Se konsa l ye. Se konsa l ye. Se wout. Se pafwa m pa ka pote l, m trennen l. Se wout restoran. Se konsa pou gen restoran wi. Ou wè m te di w la? Mwen menm si yon lè mwen menm yon moun te ka di m, yon moun te menm manke di m bòs. Nan kisa m bòs la? Bon se kòb y ap voye ban mwen pou m ede moun. Nan kisa m bòs la? Se pa mwen k fè. Si yon fwa moun te ka vin rele moun nan di m patwon, bon m pa gon gwoup m ap rele m patwon. Ou pa konprann? Men, depi w kontinye travay, te m di w kijan lavi ye. Moun ki dakò, dakò. Ou wè gon jan ou batay nan lavi, gon jan w travay, ou pa ka pa reyisi nan lavi non. Epi ou wè si w vle reyisi nan lavi, ou pa ka dòmi 8 èdtan menm jan avèk tout moun. Moun k ap dòmi 10 èdtan, 8 èdtan. Ou vle reyisi, ou pa ka ap dòmi 8 èdtan vrèman. Paske gon sakrifis w ap fè ke lòt moun pa vle fè. Mwen menm ki fè w wè m ka fè siksè nan travay sa? Gon sakrifis mwen fè ke pyès moun k ap fè travay sa p ap fè. Paske m se nèg, m pa gen pwoblèm pou m al gade yon bagay sou YouTube. M pa gen pwoblèm pou m al aprann yon bagay, m ap dòmi a 3 zè, 4 è di maten non. Jis pou m kapab aprann travay la. Ou pa konprann? Lavi a e konsa l ye cheri. Se goumen. Pase moun sa w ap gad devan w nan la, se rès manje moun mwen te konn manje. Al veye manje kay moun. M te konn ap dòmi sou nat. M pa t janm konn sa k rele kabann. Twal pipi. Lè m al nan dlo, m al pran dlo pou kay la, pipi tonbe. E moun ki t ap fè m pase mizè sa yo, kiyès yo ye? Pa di m pa di non yo. Yon frè m ki rele Waderton Senlo, yon frè m ki rele James Senlo. Moun ki t ap fè m pase mizè yo. Johanne Senlo. Ou konprann, Lidiane, tout fanmi sa yo. Yo pran m, lè m rive Boston, mwen homeless. Yo pran m, yo mete m deyò nan Boston, m pa gen kote m al dòmi. Papa m achte yon kay. Yo di konsa ke m pa ka al nan kay la. Te gen youn ki rele Waterton, li di, mezanmi, si nou di l pa ka al nan kay la, kisa l ap fè? Mwen homeless, lè pou m gradye segondè, mwen homeless, m pa gen kote pou m rete. M al legliz la, m mande sekou. Yon legliz advantis, m al kot pastè Yves Jean Philippe. Legliz Tanp Salèm de Boston. M al kote l, m di l m pa gen kote pou m dòmi, l pa okipe m. M al lakay yon sè advantis. Lè m rive lakay sè advantis la, li kòmanse aji byen avè m. Sè advantis la fè manti sou mwen, l mete m deyò. Se yon moun katolik ki pran m mete m anndan kay. Sa vle di, tout lè m pou m gradye segondè, mwen homeless, m pa gen kote pou m rete. M pa gen kote pou m rete, m pa menm gen yon machin, m pa gen anyen menm. M fè yon esperyans, fè yon jan, m vin resi jwenn yon travay m ret ladan l. M al Ayiti, m jwenn yon malerèz. M pale avè l, fè yon jan antre l, pou l ede m, pou nou antre, rive l rive, se kite l kite m. Abandone l abandone m. L ap griyen dan sou mwen, l ap di m pa itil tèl mwen anyen. Lè gen moun, m sonje, lè m sonje, anvan Bondye delivre m nan travay sa, gen moun konn kisa yo fè lè m al legliz la? Dam sa te ekri m dènye fwa, rele Sokra. Li menm ki te pran tèt dam ki te avè m nan, m te marye avè l la. Li rele m dènye fwa, li bezwen èd mwen. Ou konn kisa yo di m? Yo di m kwake. Kisa w vo avèk vi w? Kisa w vo? Kisa w vo? Kisa w fè pou vi w? Paske w konnen anpil moun ayisyen Ozetazini, depi w pa ale nan inivèsite, ou pa moun pou yo. Pifò ayisyen. Depi w pa al nan kolèj, ou pa moun pou yo. Mwen menm, lè pou m fini segondè, m al lekòl sa yo rele middle school, primè, papa m pa janm al nan yon reyinyon. Ti ameriken bat mwen, pete figi m, papa m pa janm al nan yon reyinyon. M gradye middle school, primè, li pa al ladan l. M ale nan segondè, papa m pa al nan gradyasyon m. Papa m pa janm al lekòl nan yon reyinyon mwen, yon jou. Ok? On jou! On jou! Men jounen jodi a. Jounen jodi a. Ou konprann? Jounen jodi a. Sa k pase? Bondye mete m nan pozisyon. Bondye, e Bondye ki fè sa pou mwen, wi. Se sa fè yo toujou di w, menm si ke ou wè ou tonbe, aprann leve. Releve e aprann leve ankò paske w ap rive. Wi. Si w fin tonbe ou ret kouche a, ou dekouraje. Cheri, tande, sa w di a tèlman verite, sa w di a verite, ou wè, lè w tonbe, ou wè mwen menm m ap di w sa, cheri, mwen menm mwen te, non sèlman m tonbe m te rete atè a. Gen moun ki tonbe, se yon fanmi, mwen menm m tonbe se Bondye menm ki vin avè m. Ak m toujou di moun sa, menm moun pa vle wè l. Mwen menm se Bondye menm ki vin avè m. Bondye, paske m pa gen, lè m fin gradye segondè, sa yo rele primè, segondè, an high school, m bezwen ale nan kolèj. Bagay pou fil financial aid. Lè m ale pou papa m fil, papa m pa fil pou mwen. Li fil pou pitit madanm ni yo, li pa fil pou mwen non. Non, li pa fil pou mwen. Li pa fil m al nan inivèsite. Papa m di si l konnen l te kite m an Ayiti, m te mouri nan zenglendo. Ok? So sa vle di se tout lavi a sa. Lè m al legliz, m te nan tanp Salèm, moun yo pa ban m valè. Moun yo pa ban m valè. Pa gen moun ki ban m valè. Menm lè m te Boston, lè m te vin rive Mantedam nan, se nan basement m rete rete, nan basement. Moun ap imilye m. Moun ap derespekte m gade. Ayisyen mete pye sou kou m gade. Gade, men jou jou a rive. Se nan travay m ye Boston wi. Anpi revelasyon anpi m di m ap vin an Ayiti wi. M annik vin Ayiti. M fè 6 desanm ap fè m 11 an. M gen 15 an nan travay la, m fè 4 an ale vini, m gen 11 an la. Sa moun mèt fache yo mèt ponpe. Kote m ye la, se Bondye ki mete m la. E pa moun ki mete m la. Sa fè m pa ka trete moun nenpòt ki jan. Sa k fè yè nou te ap fè yon live gon jèn gason, moun yo ap di konsa ke kale jèn gason an, fout l yon kalòt. M ri moun yo. Paske w konn poukisa? Se trèt anpil, nou menm Ayisyen anpil nan nou se trèt nou ye. Si m te ba ti gason an kou, ou konn kisa nou t ap fè? Se bagay Jezi a nou t ap fè m yè, m pa t pran nan pyèj nou an. Nou di fout l yon kalòt non, ba l yon kalòt non. Se bagay Jezi a nou te fè m. Lè n te mennen fi a bay Jezi a, nou te di Jezi, nou bare l, nou t ap vle pou Jezi fè yo ba l kout wòch pou yo touye l. Jezi te gentan konnen se nan pyèj nou te bezwen pran l. Jezi te konnen nan pyèj nou te bezwen pran l. Mwen menm yè, nou te bezwen pran m nan pyèj. Sentespri Bondye pale nan tèt mwen. Yo di m, ba l yon kalòt non. Si mwen m fout l yon souflèt. Si m te ba misye kou. Yo menm ankò t ap di kwa ke. Yo t ap pran bout videyo a t ap koupe l. Yo t ap di kwa ke. W ap fè yon travay Bondye, w ap ba moun kalòt. W ap fè yon travay Bondye. Ou konprann? Yo t ap annik pran l, yo koupe bout la, yo annik lage l sou tout rezo sosyo. Yo di, men nèg ki di l ap fè travay Bondye. But m te bon nan pyèj nou an. Nou pa t ka pran m nan pyèj nou an. Ou wè lè n ap di, lè m wè yon moun di, ba misye yon kalòt non. M di Bondye. M konprann. Sentespri Bondye tankou frape nan tèt mwen, di m kwa ke se pyèj. Epi, li fè m sonje Jezi Kris. Sa vle di yè nou t ap eseye pran m nan pyèj. Nou di, ba l de kalòt non! Bondye pa t voye m pou m te bay kalòt. Bondye te voye m pou m te ede malere. Ou pa konprann? Ou pa janm sezi. Ou wè lè dosye a pa bon, se lè sa m rete dousman. Ou pa wè yè jan m rete dousman. M ap ri, paske se konnen m konnen. M te di Bondye, fè l vini devan moun yo pou l vin mande padon. Malgre l pa mande padon, kanmenm li vini nou wè se verite. Epi jounen jodi a, m konnen gen anpil nan nou k ap fè kòmantè negatif, men malgre sa n ap gade m kanmenm paske jou pa m li ye. Bondye fidèl, gen Bondye. gen Jezi. M pa bezwen toutan m ap pale, m ap di, Jezi, Jezi, m pa bezwen fè sa. Aksyon m montre gen Jezi. Sa k fè w wè chak jou m leve m ede yon moun. Jou m rive, se jou pa m li ye. Jou, e 6 desanm pral fè m 2 zan m domine Facebook. Domine Facebook. Chak jou 5000 moun, 6000 moun wè pa wè. Se jou pa m li ye. Sa se jou m li ye. Jou pa m li ye. Petèt m ka mouri nan sa, petèt ke m ka rive pi lwen. Paske m te gentan konn yon sèl bagay, depi m kenbe senserite m nan lajan moun, m pa gen kote Bondye pa pral ansanm avèk mwen. E m se yon egzanp ki montre ke Bondye konn pase avèk fatra. M se yon egzanp ki montre ke Bondye konn pase avèk moun. Mwen menm m di w sa, anba redi m fini middle school, anba redi m fini high school. Dayè m pa t ka pase, gon bagay yo rele MCAS Boston, m pa t ka pase, m pa t ka pase l, se yon wevè yo te ban mwen m te pase l. Sa vle di m pa yon nèg ki tankou, ki entèlektyèl. Men m gradye m pa gradye inivèsite. M pa anyen fatra m ye. Bondye pran fatra. Men yon fatra Bondye pran mennen avè l li vin ede lòt moun. E m sonje se fatra m ye. M pa moun, m pa gen enpòtans, m pa gen valè, m konn sa. Sa k fè lè yon lòt moun vin devan, menm si w ap, bon, menm si w ap pale di, se estrateji batay mwen. M pa yon moun ki gen kè di. Se jou pa m li ye. Jou pou jou, dat pou dat. Men pral fè m 2 zan la. M kenbe Facebook la. Kenbe Facebook. Domine Facebook. Yè m fè 9000 moun, 9000 moun, 7000 moun, 10000 moun. Pa gen moun ki ka etire sa Bondye bay moun. E pou nou konnen gon Bondye. Se poutèt sa mwen menm mwen vini, m vin pou malere, m vin pou malerèz. M vini, e tout moun klè, m vin pou malere, m vin pou malerèz. M pa achte tèt figi, m fè travay la pwòp. Ebyen si w fè travay la pwòp, ebyen Bondye ap kontinye beni w. E mwen menm, mesaj mwen pou nenpòt moun k ap gade m la. Si sosyete a voye w jete, si yo pa pran w pou moun. Gon moun ki bon pou moun. Si yo di ke ou pa ka reyalize rèv ou, fè yo konnen ke gon moun ka fè w reyalize rèv ou. Si yo di w konsa ke ou pa pale angle, ou pa ka pran yon degre, di gon moun ki bay, gon moun ki se li menm ki bay entèlijans. Si yo fè w konnen ke ou pa ka achte yon kay, di konsa ke ou ka achte yon kay, paske Bondye li menm, li konn fè wout kote ki pa gen wout. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm se egzanp ke Bondye konn pase avèk moun. Mwen se temwen ke Bondye konn pran fatra moun. Paske se pa edikasyon ki mete m la, se pa se pa degre ki mete m la, se pa bon manman ki mete m la, se pa bon papa ki mete m la, se Bondye ki mete m la. Sa fè lè m konte m konn kijan pou m konpòte m anvè malere. Paske se yon fatra, se yon rès moun ye, se rès manje m te konn ap manje tou. Lè yon moun vin bò kote m bezwen manje. Lè yon moun vin bò kote m wè m ap pede bay kòb, bay kòb nan lari. E sòt, m pa sòt. Paske se pou sa Bondye, Bondye pran m. E m vin konprann gen 3 tip de moun sou Facebook. Gen moun k ap swiv ou, gen moun ki follow ou. Follow a se moun, gen moun k ap swiv, gen moun ki gade, gen moun ki avè w. Tande si byen sa m di a, gen 3 tip de moun sou Facebook. Gen k ap gade, pi fò moun ap gade. Gen ki follow ou. Ok, gen ki avè w. E pou yon moun gade, se pandan l gade li ka follow, se pandan l follow l ka avè w. Enben, antoulèka, tout moun k ap gade kanmenm, nou di w mèsi kanmenm. Paske sa a vre, non, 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 non sa a, Mackenson Saint Loup, Bondye fè l vole pi wo nan tout fanmi m. E pa degre. E men sa Bondye ka fè. Men sa Bondye ka fè. M konnen anpil nan nou, tan pou nou ta di Bondye, ban m yon temwayaj konsa, men se kè nou k ap gwo pito. Pito n di Bondye fè yon bagay nan vi pa m konsa jan w fè l nan vi Mackenson nan. Pafwa fò m toujou pale pou m di moun se Bondye ki fè l pou mwen. Menm si moun di misye pale anpil, misye gen yon gwo vwa, misye awogan sesi sela. Nou mèt di sa, men espri k sou mwen an. Paske se yon moun ki te voye m. Se pa vag nou anpil, nou pa ta gade m deja. Paske nou di m pale fò m awogan. Men sa k voye m nan. E sa k voye m nan fè w gade m wi. Se sa k voye m nan. Dayè m pa pale fason pou nou renmen m vre. Men se sa k voye m nan. Mwen menm m se temwen gon Bondye. Menm si w pa ta kwè gon Bondye, men Mackenson di w gon Bondye ki konn doulè malere, ki konn doulè moun k ap soufri. Li tèlman gon Bondye, se li k voye m. Se Bondye k voye m ann Ayiti. Fè tèt ou travay. Si w pa, si tèt ou pa dwat, si tankou, menm si w ta vle fou, konnen ke yon nèg ki gon paspò ameriken nan men l, li pa gen li pa gen criminal record, li pa gen, li pa gen child support, li pa ka vin ann Ayiti, se pa Bondye k voye l. Se sa pou nou konnen. E mwen menm m ap goumen, menm jan Jezi t ap goumen pou yon sèl bagay, pou yo te kwè se Bondye k voye l. Mwen menm m pa bezwen anyen nan men w Ayisyen. Men anvan w mouri, se pou w di a bouch pa w, se Bondye k voye m. Se sa pou n dakò. Depi w pa ka dakò l, se pou w di sa a bouch pa w. M pa bezwen tankou moun di, o, ou ba l sa. Non. Sèl sa mwen menm m ap kontanple, se yon lè yon moun ouvè bouch li pou l di, monchè, ou menm se Bondye k voye w. Se sa sèlman. Sa sèlman. M konnen w pral di yo, misye pale anpil, sesi sela. Wi, m pale anpil pou m pou m leve glwa Bondye, pou m fè w konnen ke m pa anyen men se yon Bondye. M pa vin di w, monchè m gen Armani, m gen Gucci, entèl pa nan nivo m. Si m t ap di w, m gen 4 machin, m gen 5 machin, lè sa w t ap renmen m. Lè sa m t ap pale bon pawòl pou ou. Men sa m vin pale de ou menm, m vin di w konsa ke m pa anyen. Men gon Bondye ki konn pran moun, gon Bondye ki tande doulè malere, gon Bondye, ou menm ki malad, ou menm ki dezespere, ou menm ki sanzespwa, ou menm fanmi w di w pa anyen, ou menm moun pa pran w pou moun, ou menm ki konn manje rès moun, ou menm ki konn prete rad moun, ou menm ki pa gen machin, ou menm ki p ap travay, ou menm ki pa gen grenn kat, ou menm, ou menm k ap soufri, ki pa pale lang nan, m vle di w gon Bondye. Gon Bondye. Ou pa yon aksidan. Ou pa yon aksidan. Gon desten. Mwen menm mwen di w sa. Si mwen, mwen menm Mackenson, fanmi imilye, fanmi abandone, fanmi fè konnen m pa moun, fanmi fè m konnen se yon kochon m ye, tout fanmi imilye m yo voye m jete. Men Bondye vin ansanm avè m, se sa m vle fè w konnen. M pa vin leve tèt mwen, m vin di w gon moun ki konn doulè w, gon moun ki konn pwoblèm ou, gon moun ki konnen w se yon moun, gon moun ki pa gade w sou sa w posede, gon moun ki pa gade w pou sa w genyen, gon moun ki pa gade w pase, gon moun ki p ap gade w paske w pa yon bèl fanm, gon moun ki konn enpòtans ou paske w pa yon bèl nèg, men gon moun ki konnen w paske w kreye avèk imaj li. Dèfwa pa gen moun ki pa gen enpòtans paske nou tout kreye avèk imaj Bondye. E pa gen sa yon moun posede ki ka fè w yon moun plis ke ou menm. Se pa sa yon moun posede ki fè l plis pase w. Non, pa gen moun ki plis pase w. Nou tout egal, paske nou tout kreye avèk imaj Bondye. Si w bliye yon nenpòt bagay, sonje gen yon Bondye. Mwen m sòti lwen, sòti lwen. Menm istwa Jozèf la, menm bagay la. M sòti lwen. E mwen menm, Bondye fè l deja. Si Bondye ap fè l, l ap fè l ankò. Mwen menm, li klè kote tout moun ka verifye vre. M vini, m travay, m bay fòs mwen, m bay kouraj mwen, mwen onèt nan sa m fè a. E m touche milyon Ayisyen an Ayiti. M se pi bon bagay ki pase Ayiti. Menm si w dakò l ou pa dakò l, m konnen w pral di, oh misye pale anpil, sesi sela. Zanmi m w ap gade m. M se pi bon bagay ki pase an Ayiti. I'm the best thing that ever happened to Haiti. M se pi bon bagay ki pase an Ayiti. Pi bon bagay k ap viv an Ayiti kounye a. Espwa pèp sa. I'm the best thing that ever happened to Haiti. M se pi bon bagay ki pase an Ayiti. Pren ba, ou dakò l, misye pale anpil, sesi sela. Zanmi m, djòb pa w, ou gen zye w wè. Chak jou w wè kijan nou soutni malere. M se pi bon bagay ki pase an, I'm the best thing that ever happened to Haiti. Sa k fè l fèt? Paske se Bondye k fè l pou mwen. M se pi gwo kado Ayisyen ka resevwa. Chwazi depi nan vant manman m pou travay sa. Pran tout imilyasyon lakay bèlmè. 8 an restavèk pou m ka sa m ye jodi a la. Ou ka pa kwè m. Ou pa ka konpare m avèk depite, senatè, prezidan, non. Paske m se yon kado de Dye. I'm the best thing that ever happened to Haiti. E w ap gade la, 5000 moun w ap gade la. Paske jou m rive. Fè tèt ou klè pou wè. E sonje dènye mo sa, se Bondye k voye m la. Bondye k voye m an Ayiti la. Se Bondye k voye m. E fòk nou dakò l, fòk nou kwè l. Gen moun gade, li mèt se nan jou lanmò m. Li mèt se tonbe m tonbe m mouri. Se pou gade m jan avèk Jezi Kris pou di konsa ke ou wè misye, se Bondye k te voye misye. Se sa moun pa vle m repete. Se sa moun pa vle m di. Depi m parèt, o, ou ka, ou pa bezwen di se Jezi k voye w non. Lè w di se Jezi k voye w la, ou mete yon mit nan tèt moun. Ou pa ka vin di se Jezi k voye w. Gen moun ki pa dakò. Kouman Jezi voye w la? Li pa fè sans non monchè. Di konsa se paske w gen bon kè, di paske ou sòti nan yon bon fanmi, di se paske w vle pataje. Non! N ap bay yon sèl moun kredi a. Se Bondye ki voye m ann Ayiti. Se yon sèl langaj m te toujou genyen. M pa janm chanje langaj. M p ap janm chanje langaj. Se pou nou konnen gen yon Bondye. Gen yon Bondye. Se pou sa pou nou konnen. Se pa degre ki mete m la, se pa manman ki mete m la, se pa fanmi ki mete m la, se pa matant ki mete m la, se pa kouzin ki mete m la, se pa tonton ki mete m la. Nou wè tout moun swiv istwa m nèt. Depi lè m ap lave pye moun an Ayiti. Jounen jodi a m pral gen 6 an m ap fè m 11 an ap bay sèvis. E pa gon Ayisyen ki ka rele m ki te di kwa yo te voye yon kòb pou yo m pa t ba yo l. Men youn ki te vle avili m la. Dam nan di eskize, jenn gason an vin la l di eskize. Pa gon moun ki janm, 11 an zanmi m, gade m nan zye. Pa gon moun ki ka di m te fè yon enjistis. 11 an. Lè m te kòmanse travay sa, m te gen tout cheve m vin chòv. M te figi m te byen plat, m te byen wouj, bèl bwa nen. Al gad foto m pou wè. M pèdi tout men gwosè vant mwen nan travay Bondye. Si anpil nan nou te gen respè pou nou ta sipoze gen respè pou nonm. Men anvan m mouri, anpil nan nou gen pou nou met respè sou nonm. Ankò lè w bliye, si w ta vle bliye, sonje tit sa. Bondye k voye m. Paske m konnen w pral di, oh, Bondye pa ka voye yon nèg konsa, li toujou ap met kepi, Bondye pa ka voye yon nèg konsa, li toujou ap pale fò, e li toujou ap pale fò. Zanmi m, ban m di w yon bagay ankò. Lè Bondye pran yon moun nan raje, kijan li itilize l? Se yon moun raje l ye. Lè Bondye pran yon moun nan gran fanmi, kijan li itilize l? Moun nan gran fanmi. Lè Bondye pran yon moun lekòl, kijan li itilize l? Edikasyon lekòl la. Se w fè tèt ou travay. M ap toujou di w sa, m se yon nèg ki grandi san manman, san papa, m se yon flè raje. M se yon flè raje freo. Fè tèt ou travay. Bondye pa pran nou tout menm kote. So m pa bezwen pale pou m fè w plezi. Men kite aksyon m. Grandi san manman, san papa. Lè m anvi fè djòlè, m leve tèt mwen, m leve tèt mwen, m di alo, beni swa Letènèl, m di gen Bondye, gen Bondye nan syèl la. Tout moun te di m fou. Pifò moun te di m fou. Men jounen jodi a gen moun sa ki te di m fou ki vin di m, monchè fè yon bagay pou mwen non. Gen Bondye. Tande? Gen Bondye nan syèl la. M konnen anpil nan nou, mwen m ap di sa mwen menm. Yon sèl pawòl m gen, mwen menm anvan m mouri. Li mèt se nan dènye jou m mouri mwen menm. Se 99 fwa Ayisyen gen pou test, mwen m pa bezwen yon milyon, m pa bezwen machin, m pa bezwen kay. Se pou Ayisyen avèk bouch li pou l ka gen kè pou l di, misye se Bondye k voye l. Se sa sèlman k te fè Jezi plezi. Ou wè lè yon moun vini, li pa okipe l de tèt li, men de moun ki voye l la. M pa vin devan w m ap vin di w, oh monchè, m te pase nan Harvard, fanmi m se de gran fanmi wi, enhen, e m se yon moun ki trè edike wi je sais, e men, oh monchè, yeah, yeah, non, enhen, m vin di w konsa ke m pa pale fransè, m te fè yon ti tan lòtbò m pale yon ti anglè, men menm kreyòl, menm yon bon kreyòl jan e moun yo pale la m pa pale. Men sèlman sa m ka di w, m pa vini pou m leve tèt mwen, men m vin di w konsa ke se yon moun ki vin avè m, se yon moun ki leve m, se yon moun ki mete m nan pozisyon m ye a la. Ou menm ki la ou p ap ka dakò m avè m, paske si m ap di w, si m t ap di w m gen Armani Louis Vuitton, m t ap di w moun pa nan nivo m, m t ap di w m gen 10 machin, ou t ap dakò avè m. Men sa m ap di w ou p ap dakò avè m paske si m te vin nan non tèt mwen ou t ap dakò avè m. Ou p ap dakò avè m paske m pa vin nan tèt mwen. Paske m pa vin pou tèt mwen. Si m te di w monchè m se yon bon ayisyen wi menn. Se depi piti wi m gen bon fanmi. Se depi piti wi menn. Mè wi se fanmi m ki fè m. Non ou t ap dakò avè m. Ou t ap di o gad yon bon ayisyen. Non men m vin nan non Bondye. M vin di w se yon moun ki voye m. M pa ka vin ann Ayiti si m pa t resevwa yon apèl. M pa ka vin ann Ayiti paske se yon moun ki fou k ap vin ann k ap kite yon paspò ameriken k ap vin ann Ayiti vin nan mizè nan pousyè nan solèy. Fè moun rele w vòlè, fè moun di w visye, fè moun di w fè moun di w kidnapè, fè moun, m gon moun ki fèk sot di m konsa ke m sanble avèk yon chèf gang. Se kisa pou m ta pran imilyasyon sa yo? Ou sot wè mas la nan figi m yon moun ki di m konsa ke m sanble avèk yon chèf gang. Li di lè w met mas la w sanble avèk yon chèf gang. Ki kote moun te ka sal bouch sou mwen? M ta Ozetazini, kote moun te ka ranste avè m? Te mèt se 2 djòb m t ap fè. M ka montre w m fon mwa al Ozetazini kounya la, ou t ap sezi wè m. M t ap fè yon ti ba, fè yon ti spò m pèdi yon ti pwa. Ou t ap wè bra m, ou t ap wè jan m vin wouj. Ou t ap wè kijan m te ye. Sa nou genyen nan Ozetazini anpil nan nou ki pa respekte. M genyen l tou. Nou viv nou vi a m ka viv l tou. M ka fè 2 djòb tou. Lè m te lòt Boston, m fè prèske, prèske, m fè prèske, m fè prèske 15 an ap travay. M pa janm gen pwoblèm avèk leta. M pa di m pi bon non, men m pa janm arete. M pa janm arete, m pa yon kriminèl, m pa janm, m pa gen child support. M pa gen child support, m pa fè pyès krim, m pa fè pyès krim Boston. M pa fè pyès krim, m vini. Malgre sa pou nou menm pou nou ouvè zye nou pou nou di kèt sa misye ap fè a men nou vle krisifye m malgre nou wè m bay kè m. Chak tan moun vini m bay moun tout sa k nan pòch mwen. Ou konprann m ba moun sandal mwen, m ba moun tenis mwen, m ba moun mayo m, m ba moun tankou manje ki pou mwen m ba moun ki manje, m bay tout bagay e malgre sa l pa ka nou pa ka wè toujou, nou pa ka wè ke gon moun ki voye m fè travay sa. Nou pa ka wè ke kèt sa misye ap fè a mesye, misye pa ka ap fè l pou 11 an. Non nou avèg nou pa wè, nou pa wè, nou pa wè, nou pa wè ke son moun ki voye m. Se tout bagay se Jezi pou nap pale. Jezi ap pale, lap pale, ap pale, ap pale. Li di kwa l pa vin pou tèt li. Li di konsa ke se papa l se sa nou pa vle kwè. Mwen menm m pa vin pou non m. Son moun ki voye m zanmi. Son moun ki voye m fè travay sa an Ayiti. Sa pa travay yon imen.